Bonjou tout moun, mwen se Fabienne Divina. Byenvini sou Radyo Televizyonè, se toujou yon plèzi pou nou antre lakay ou. Nou di w mèsi pou ou menm ki deja abòne e ou menm ki poko fè sa nou ankouraje w abòne. Si w renmen videyo sa, ba nou yon like, fè kòmantè epi pataje videyo a. Jodi a, nou pral revize pwen kle nan deba yè swa a, ki te madi 10 septanm 2024, ant Donald Trump ak Kamala Harris. So nou kapab di deba sa a, se te yon gwo evenman. Li te konsantre sou gwo kesyon nasyonal, tankou ekonomi, swen sante ak imigrasyon. Kote Trump te mete aksan sou reyalizasyon l yo pandan li te prezidan, ak kritik sou politik administrasyon aktyèl la. Pandan Harris te eseye distans tèt li ak kèk pwoblèm administrasyon Biden nan pandan li te prezante vizyon pa l. So nou te kapab di tou de kandida yo te diskite sou kijan pou yo jere ekonomi an. Trump te mete aksan sou rediksyon taks ak deregasyon, pandan Harris te pale sou nesesite èd li vize ak envèstisman nan enèji vèt pou estabilite ekonomi an. So, tou de kandida yo te diskite sou imigrasyon. M te kapab di se yon gwo, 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 gwo sijè dosye imigrasyon an ye. So, Trump li menm t ap fè pwose sou sekirite fwontyè a, pandan Harris te mete aksan sou yon refòm ki gen plis imanitè ak pwoteksyon dwa moun. E tou de kandida yo te genyen, m te kapab di yo chak genyen plan e vizyon ki diferan. So lòt apwòch yo te fè se sou swen sante. Harris te defann elajisman swen sante ak pwoteksyon ki egziste deja yo, ki kont ak pozisyon Trump. Ok, so pozisyon Trump a ankouraje yon pi gwo mache lib e rediksyon nan Affordable Care Act, ACA. Ok, Trump te kritike politik etranje. So, apwòch yo te fè sou politik etranjè, Trump te kritike politik etranjè aktyèl la, pandan Harris te defann yon apwòch ki baze sou diplomasi ak rebati alyans entènasyonal yo. So m te kapab di youn nan pwen fò ak pwen fèb tou de kandida yo, pou mwen menm, Trump te gen bon pwen sou ekonomi an. E m kapab di Harris te byen montre nesesite pou kwasans enklisiv ak yon solisyon dirab. Ok, so m kapab di yon moman enpòtan nan deba sa a, m te ka pran egzanp kote Harris te ranpòte pwen li lè li te kontrekare ak Trump sou swen sante a. E li te mete aksan sou nesesite pou ogmante aksè a olye pou redwi pwoteksyon ki egziste deja yo. So, deba sa a se yon moman defini. Ok? So, m kapab di se te yon gwo evenman. So, e sa fè nou ankouraje w reflechi sou enpak deba sa a sou eleksyon k ap vini an. So, deba yè swa, se pa sèlman sou politik. Se sou direksyon peyi, sou ki direksyon peyi a pral pran. Ok, so apre eleksyon prezidansyèl 2024 sa a. So, kisa w panse? Pataje opinyon ou, kiyès ki te eli nan deba sa a? Kiyès ki te soti pou alatèt la? So, apre deba, tou de kandida yo, m te kapab di, te prezante agiman yo. Tou de te vrèman konvenkan. Ok, tou de te bay opinyon yo, plan yo genyen. So, m te kapab di nan pwen kle se kijan vizyon sa yo pral afekte Ameriken. So, plan yo genyen ak vizyon yo genyen, paske tou de kandida yo genyen diferan plan, diferan vizyon. E m kapab di, apwòch yo pa menm. Yo chak te gen apwòch pa yo sou chak sijè ki t ap debat nan deba sa a. So, deba sa yo jwe yon gwo wòl enpòtan nan desizyon elektè yo. So, pou ekonomi an, Trump te mete aksan sou dosye l nan rediksyon taks, nou te pale sou sa deja, e li di politik sa yo sa kapab ranfòse kwasans ekonomi an. Sa se selon Trump. Ok? So, Trump li menm li kwè ke rediksyon taks la kapab vrèman ranfòse kwasans ekonomi an. Sa kapab ede ekonomi an, sa kapab pote yon gwo chanjman. ok, nan jan ekonomi an ye aktyèl la. So Harris te reponn ak nesesite pou gen politik ekonomi enklizif, li adrese ilegalite ak envèsti nan klas mwayèn nan. Ok, so deba, ok, deba sa kapab montre w apwòch dirèk Trump ak aksan Harris sou enklizyon. Ok, so nou kapab di pandan ke Trump te chache atire baz li avèk yon diskou fò sou libète ekonomi an e ranfòsman lalwa. Ok, Harris te eseye konekte ak elektè yo k ap chache estabilite, vrèman kiyès yo wè ki kalifye. Selon apwòch sa yo, kiyès ki kalifye, ki kapab fè yon pi bon kandida. Yon pwen kle pou nou chonje, ke diferans kle, ou konprann, apwòch chak kandida yo. Ok? So, pase diferan, yo chak gen diferan vizyon. Ajo panse kritikman sou pwen chak kandida yo te fè nan deba sa e kijan ou ka evalye sa. Ok, fè kòmantè pou di kisa nou, ou kisa w panse. Ok, so reyaksyon anpil moun sou deba a te vrèman melanje, m te ka di. So, anpil kòman chak kandida yo, ok, t ap prezante vizyon yo bay piblik la e plan yo genyen. Li jere rasanbleman piblik li yo, e pandan ke Trump li menm te mete aksan sou reyalizasyon ekonomi li yo. Epi li kritike Harris sou plizyè pwen politik. So, konsantre, yo tou de te konsantre sou swen sante ak imigrasyon, e tou de te eseye rale sipòtè yo. Deba a te make yon egzanp kle sou divizyon politik ki egziste. Sa mete pwen tou pou sezon eleksyon an, nou kapab wè se yon sezon eleksyon k ap vrèman chofe nan jou ki gen pou vini yo la. So, nou vle konnen sa ou panse. Kisa ou panse sou deba sa a? Kite opinyon ou nan kòmantè yo. Si w te renmen videyo sa a, ba nou yon like. Abòne ak chèn nan pou pa rate okenn dènye nouvèl enpòtan. Epi pataje videyo a ak yon zanmi e pou yo ka rete enfòme. Sipò ou kapab fè yon gran diferans. So, e sa k fè nou envite w fè sa. Fè sa, fè sa. Se te Fabienne Divina, se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou. E se te tout enfòmasyon sa nou te pote pou jodi a. Rete konekte pou plis enfòmasyon. Mèsi, orevwa, a la pwochèn. Babay.